Moun yo, menm yon bon 5 minit m pa t gentan fè nan chanm otèl la non, moun yo. Not even 5 minutes nan chanm otèl la non. Pa menm yon 5 minit nan chanm otèl la. Sa se youn. Dezyèm bagay, kote otèl la ye a, kote manmzèl rete nan West Dixie an, it takes 45 minutes. Kote manmzèl abite nan, te abite sou West Dixie an, on West Dixie Highway. Ok, nan ti apatman sou West Dixie Highway an. Avèk jis kote otèl la te in Doral. Se 45 minit, wi, moun yo. 45 minutes, wi. So, sa vle di konsa ke manmzèl te gentan la, manmzèl te gentan la. L ap ret tann mwen. L ap ret tann mwen, moun yo. Pou yo ka fè bòz la parèt pi byen, yo pran pòz y ap batay, yo len pran pòz y ap joure lòt, pran pòz tout bagay. Men mwen ki inosan, m di misye, yo, ou pa k ap joure madanm ou nan eta sa, man. Oh, m pa anyen pou ou. Ou just te bezwen mennen m, ou just te bezwen yon kote pou te relax tèt ou. M mande misye, lè nou rive nan otèl la, moun yo. You know how you check in, ou check in, bagay fò w ret tann. Non, non. Misye ale devan, he just bay nimewo chanm.